Depi maten m leve la menn, menm yon ze m pa ka pran. Gad yon peyi di non mesye. Depi maten m leve m chita la menn, menm yon machann ou pa ka jwenn pase nan zòn nan. Sa k pase menn? Yo nèg yo k ap fè manifestasyon nan lari a menn. Nèg sa yo anfòm wi menn. Nèg sa yo ap bay moun pwoblèm nan peyi a. Gad ti ton nèg lakay nou mesye. Bay fè misye kouri. Te ka pran nèg sa yo baz gade. M tap ra ta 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 ta. M tap manje yo nèt asouple. M renmen bwè. M nan ranste avèk ti vakabon. Sa k gen la patnè? Oh! Bòs mwen. Ah, m pa janm wè w. Kòman w ye, kòman w ye? Ou pa janm wè m. Men la m poze m nan Edjemay la, la men nou konnen men. Kòman fanmi yo ye, fanmi yo? Fanmi yo, ah, tout moun anfòm wi men. Kòman w ye baz? Tout moun sa yo anfòm wi men. Nou konnen gen moun k ap trennen atè sou baton men. Ti vizaj la fre wi. Ah, ou konnen men. Men gen anpe vye nèg k ap fè manifestasyon nan lari a men. Bagay sa di anpil. Depi maten menm yon machann zen m pa ka jwenn ki pase nan lari a non men. Depi maten m pa pran, depi maten. Ah, ou wè si m te ka jwenn nèg sa, gade m t ap. M t ap manje yo nèt an souflèt. Mwen pile m t ap pile yo nan pile yon brèji nèg so. Mwen de ti boul grenn nèg so m t ap pete l m rèd. Eh, men sa k pase non menm? Kòman fanmi an ye? Fanmi yo la, yo pa pi mal. E matant mwen kòman yo ye? Fanmi yo la, yo pa pi mal. Tout moun sa yo anfòm wi, menm ke yo ap trennen, menm ke yo ap trennen sou baton, men moun sa yo, yo anfòm kanmenm wi. Sa k regle menm? Men apa w fin granmoun menn, gade valè. Tout moun anfòm, kòman fanmi an ye menm? Gran papa w, bagay sa yo. Tout gran grann mwen, pitit frè gran papa m yo, tout anfòm nèt baz. Men ok, tout bagay anfòm. Tout bagay nèt. Men, m pa wè kiyès non menm. M pa wè kiyès baz. Lòt jou lè m te mouri anlè a, yo te fè antèman m nan legliz la anlè a baz. An sa ou menm? Apa misye vin pou l manje m la? Anmwey! Oh vini monchè! Oh!